Bonjou! Mwen se fasilitatè lengwistik Mackenson Saint Hubert, ki akonpanye de espesyalis nan kesyon twoub kominikasyonèl Jocelyn Montesino Perez, sikològ Daniela Briceño Barrios, de lekòl Luis Cruz Martinez la. Nou vin prezante w yon nouvèl fwa nouvo pwogram nou an ki se Nou ap jwe pandan nou ap aprann li a. Semèn sa a nan videyo a n ap prezante w yon nouvo lèt. Ann swiv! Semèn sa a nou ap prezante w konsòn p. Gade byen, gen plizyè fason pou ekri konsòn p. Pwononsyasyon kòrèk konsòn p. Mwen respire nan nen m. Mwen fèmen lèv yo. Mwen jete lè a eksplozivman nan sant lèv yo. Mwen di, pa. Trè byen. Site non desen ki tanmen ak konsòn p. Ann swiv byen. Nan premye imaj la, nou wè se imaj yon payaso, perro, piña, pozo, puño. Koulye a, pran yon ti tan ou menm pou di yo ann espanyòl menm jan an. Trè byen, ou te fè l yon fason ki ekstraòdinè. An nou avanse. Koulye a, ann gade kouman pou n ekri konsòn p. M monte, m desann, m remonte, m fè yon demi sèk, m monte, m se p. An nou avanse. Koulye a, nou envite w pran kaye w ou gen pou pwogram nan pou w kapab ekri konsòn p. Gade byen, gen de p. Pi gwo p la, ou itilize l pou ekri yon non pwòp, pou kòmanse yon fraz, oswa lè w ap kòmanse ekri apre yon pwen. Ti p la, yo rele l p miniskil. Nou swete w bay videyo a yon ti poz pou w kapab ekri nan kaye w konsòn p. Aprè, w a kontinye l. Nou swete w fè sa. P pa janm vle mache pou kont li. Li toujou envite zanmi vwayèl yo pou vin jwe ak li. An nou jwe. P ak vwayèl a, li sonnen pa, tankou nan palo. Kijan p ak a sonnen? Pa. Trè byen. Koulye a, p ak vwayèl e sonnen pe, tankou nan pelota. Kouman p ak vwayèl e sonnen? Pe. Trè byen. P ak vwayèl i, li sonnen pi, tankou nan pino. Kouman p ak vwayèl i sonnen? Pi. Trè byen. Koulye a, p ak vwayèl o, li sonnen po, tankou nan pomelo. Kouman p ak vwayèl o sonnen? Po. Trè byen. P ak vwayèl ou, li sonnen pou, tankou nan pouma. Kouman p ak vwayèl ou sonnen? Pou. Trè byen. P ansanm ak vwayèl yo fòme sa ki rele silab yo. P ak vwayèl a fòme silab ki rele pa, tankou nan palo. P ak vwayèl E fòme silab P, tankou nan pelota. P ak vwayèl I fòme silab Pi, tankou nan pino. P ak vwayèl O fòme silab Po, tankou nan pomelo. P ak vwayèl U fòme silab Pou, tankou nan pouma. Repete yo menm jan an. Koulye a, an nou jwe. Ou fin aprann konnen lè konsòn p kole ak vwayèl yo, li fòme sa yo rele yon silab. Nou pral konplete mo sa a ak silab ki manke a. Sa a se imaj yon paloma. Ki silab ki manke pou fòme mo paloma? Se silab pa a. Trè byen. Sa a se imaj yon polera. Ki silab ki manke pou fòme mo polera? Se silab po. Trè byen. Sa a se imaj yon pounyon. Ki silab ki manke pou fòme mo pounyon? Silab pou. Trè byen. Sa a se imaj yon pera. Ki silab ki manke pou fòme mo pera? Silab p. Trè byen. Sa a se imaj yon pintor. Ki silab ki manke pou fòme mo pintor? Se silab pi. Trè byen. E la, se imaj yon pollo. Ki silab ki manke pou fòme mo pollo? Silab po. Trè byen. Sa a se imaj yon pouma. Ki silab ki manke pou fòme mo pouma? Se silab pou. Trè byen. E la, se imaj yon pesa. Ki silab ki manke pou fòme mo pesa? Se silab pe. Trè byen. Sa a se imaj yon pirata. Ki silab ki manke pou fòme mo pirata? Se silab pi. Trè byen. Sa a se imaj yon pato. Ki silab ki manke pou fòme mo pato? Se silab pa. Trè byen. Ou te fè li yon fason ki ekstraòdinè. Mwen felisite w. Mwen swete w pratike aktivite yo a. Nou kite w la, nou voye yon gwo kokennchenn akolad pou chak grenn nan nou. Nou swete w rete lakay ou. Se sèl mwayen w ap ede nou konbat pandemi an. Mèsi. Nou ba w randevou pou yon lòt videyo semèn pwochèn. Tchaw!